Mwen salye tout moun k ap gade nou nan moman sa a. Nou sou twazyèm emisyon Ayiti Konsta, yon emisyon ki genyen objektif pou ke li ede popilasyon ayisyèn nan nan domèn edikasyon, nan domèn sosyal, e menm ede nan nouvèl Ayiti a pou ke nou kapab genyen yon sosyete ki plizoumwen ekilibre. Non pa mwen se Berlin Barthol, anpil moun konnen mwen sou rezo sosyo a, e Nèg Pwovens. E kiyès mwen ye? Mwen se èks direktè administratif e finansye Telemax. Mwen se yon èks polisye. E mwen se yon Ayisyen, m ap viv Ozetazini. E mwen deside avèk kanmarad Ray Silly pou ke nou vini avèk emisyon sa a ki se Ayiti Konsta. Yon konsta se apati de kisa nou wè, kisa nou obsève, sa k ap pase nan sosyete a. E jodi a, nou vle alète tout moun de ki konsta ke nou fè. E san pli tarde, n ap prezante pwofesè Ray Silly, li menm ki la jodi a avèk nou, ki pral kòmante yon sijè ki vrèman daktyalite, yon sijè ke anpil moun pè pale, anpil moun pè touche, ki se rezo sosyo a. E pwofesè Ray, bonswa. E salye piblik la, prezante ou, epi n ap avanse. Mèsi, direktè Berlin Berthold, pou bèl ribrik sa ke nou mete sou pye a. E non pa m se Ray Silly, mwen se nèg Gonayiv, nou gen fòmasyon nan filozofi, lèt, jesyon piblik, nou gen metriz nan dwa moun, e politik piblik, nou gen doktora nan edikasyon, nou se ekriven, ke li an ekriven lizofòn, kote nou ekri an pòtigè, kote nou gen anpil travay pibliye nan mond lan. E jodi a, mwen trè kontan ke nou pral pale, malerezman, pwofesè Frédéric pa avèk nou. Nou pral pale sou yon sijè ki vrèman pètinan, kote ke, e ki kreye yon pakèt vyolans sou Ayisyen. Yon pakèt vyolans, m di vyolans, de vyolans ki kreye pou ekstern Ayisyen an menm. E se nan kontèks sa ke nou prale fè deba, yon deba vrèman kognitif, kote ke nou pral emèt dè zide, se pa avèk yon kontèks eristik pa n pi bon, se pa sa. Men se pito kòman nou kapab ekspoze dè zide kapab itil moun yo. E n a gade kòman nou kapab fè. Chak moun ou wè ki prezante la a, ki dèyè ekran sa a, ki pran responsablite sa a, ebyen, li genyen kèlke choz ke li vle pataje, kèlke choz ke li vle ede sosyete a, e objektif nou, se edike pèp ayisyen an, montre yo kisa ki ta dwe fèt e kisa k ap fèt, e kisa ke yo menm antanke pèp, lòske ou nan yon sosyete w ap gade sa k ap pase, lòske ou pa reyaji, ou genyen sa rele yon mank denfòmasyon. E lòske ou pa enfòme, e gen de desizyon ke w pran, ou menm ka rive pran de desizyon ki ale alankont pèsonèl ou, e nan sans sa, nou deside pou nou ouvè je chak grenn Ayisyen pou ke nou kapab montre yo, nan sosyete sa ke n ap viv la, pa rapò a tout sa ki anviwone nou, ki avantaj yo, ki enkonvenyan yo, sa ki rele dezavantaj, e ki enpak sa kapab genyen sou vi yo. E ke rezo sosyo a, li genyen anpil enpak sou lavi anpil moun. Men, nou deside pou nou wè kijan nou kapab plizoumwen enfòme moun yo, ki pridans ke yo kapab pran avèk rezo sosyo a, e kòman yo kapab pwoteje tèt yo. E pwofesè Ray, nou chèn nan kote ou kapab fè yon ekspoze plizoumwen laj, e otan konvenab, nou kapab kanpe ou epi poze w de kesyon. Nou, une fois de plus, nou remèt ou antèn nan. Wi, sètadi, pwofesè Frédéric genlè gen difikilte pou l aksede avèk platfòm nan. Wi, jodi a nou pral pale yon sijè vrèman enteresan ki se rezo sosyo yo. Mwen menm, antanke tout fòmasyon m gen, men m pa chita sou fòmasyon paske jan m wè rezo sosyo a ye. Sètadi tout moun ka monte sou rezo sosyo a, w ap gade, gen nèg yo vante tèt yo, gen nèg ki vante tèt yo, gen metriz, yo gen doktora. Ou ka met tout sa sou Facebook la, tout bagay sa yo. Men, lè n ap gade rezo sosyo a, se kòman kreye konstwi yon vyolans sou Ayisyen, sou pwòp ti nèg ayisyen. Nou gade konbyen milat ki sou rezo sosyo a k ap fè travay sa ke n ap rele de enfliyansè alèt yo, konbyen milat ki pa genyen. Men nou menm nou konprann kòman nou kapab defini rezo sosyo a nan kontèks pa nou. Mwen p ap vin avèk yon definisyon nan kontèks de relativis inivèsèl, men m plis ap baze sou yon kontèks ayisyen. Ki sa k rezo sosyo a? Mwen menm, nan definisyon pa nou, n ap wè ke m ap pale de rezo krite, e mwen defini rezo sosyo a nan kontèks ayisyen an kòm yon foulay sosyopolitik enstantane kote majorite itilizatè yo kreye sansasyon, zenyèz pou detwi karaktè moun nan enterè mesken yo. Se nan kontèks sa ke mwen menm, mwen vini bay yon vizyon mas sou rezo sosyo a. Se kòman Ayisyen itilize rezo sosyo a? Pou kisa l itilize? Èske rezo sosyo a se yon enstriman kote ke nou menm nou kapab itilize nou pou nou kapab panse peyi? Wi, li te kapab sèvi Ayiti nan panse Ayiti. Paske lontan, tout sa ou wè ke jèn enfliyansè ap fè yo la, ap ekspoze vis yo, vis lontan yo, yo te kache. Tout nèg ki t ap pale de aba Duvalier, aba kwèdèk yo, sètadi yo te gen yon vis sosyal ke nou menm, ke laprès tradisyonèl la pa t ekspoze. Kounye a, avèk de rezo sosyo a, nou wè kiyès ki kiyès. Konbyen jèn ayisyen nou wè ki itilize platfòm yo pou yo pale de sosyete? Non, pa gen youn ki itilize platfòm yo byen. M p ap di yo pa itilize yo byen, men yo plis itilize yo nan enterè pa yo. Kote ke yo fè kapital. Se yon tankou rezo sosyo a m vin di, se tankou se yon legliz li ye. Legliz yo di kisa? Gen yon pakèt fidèl, sa nou rele moun k ap swiv yo a, k ap bay dim. Men pastè a toujou anlè pou fè lajan. W ap wè pastè a, li gen bèl machin, li gen bèl rad, pitit li ap byen pase, men fidèl yo toujou nan mizè ki gen kras. Se sa m konprann yon ilistrasyon de rezo sosyo yo. Sa vle di ke, sa vle di ke rezo sosyo a, nou menm ki se Ayisyen ki ap itilize rezo sosyo a, paske nan lòt peyi, rezo sosyo yo, yo itilize li nan domèn edikasyon, nan domèn syantifik, yo itilize li pou ke yo kapab fè ke sosyete a li menm li benefisye de aspè ki pozitif. Men nou menm finalman, jan ke w ap pale la, se ke nou pa genyen anyen de pozitif ke nou tire de rezo sosyo a. Li plis yon aspè negatif sou sosyete a. M p ap di nou pa gen anyen de pozitif, paske sa se nan filozofi moun k ap itilize rezo sosyo a, nou wè enfliyansè yo. Kisa k dèyè tèt enfliyansè yo? Paske si n ap pale de enfliyanse, nou wè yon sòt de andoktrinasyon, nou wè yon sòt de oryantasyon. Se pa sèlman n ap di èske yon enfliyansè k ap pale. Sa k fè m mal anpil, se ke lè enfliyansè a di l ap defann ka Ayiti. Lè w pran Ayiti kòm yon espas, kounye a ou di w ap defann Ayiti, sètadi w ap defann mwen kòm Ayisyen. Men lè w pran non sa a, w ap itilize l pou fè kapital ou, mwen se yon sòt de vyolans ou kreye sou nou. Se sa k fè ke w ap wè nèg yo bay yon egzistans de nèg ki gen ak zam yo, nèg ki ak zam yo. Pa egzanp, jodi a la nou gen prèske 6 moun k ap gade nou. Sètadi, mwen wè m gen anpil fòmasyon, e ke nou menm, n ap fè yon live ki prèske gen 6 moun. Paske yo pa konnen nou o nivo de rezo sosyo a. Otomatikman yo konnen nou, pa egzanp, lòt, m p ap site non, m p ap fè apoloji de gang, men gen lòt nèg ki an Ayiti, depi y ap fè la, w ap wè dè milye Ayisyen k ap swiv yo. La, nou kapab konstate gen yon pwoblèm dedikasyon. Edikasyon pa vle di ke ou gen yon diplòm, ou gen yon doktora, ou gen yon lisans, se pa sa. Se fason ke edikasyon sosyal pèp la va fèt. Kiyès nou privilejye, se dè moun ki gen vis. Mwen m di moun sa, jis, si w wè m kanpe tankou m ta vin la, m fè inèdtan ap pale de rezo sosyo, se bagay ke yo ta dwe peye. Men m di non, sa se yon bagay ke n ap fè yon travay sitwayen ke ki kapab itil sosyete ayisyèn nan. Men, sosyete ayisyèn nan poko prè pou de travay sa yo. Sètadi se yon foulay enstantane li ye, si pa gen zen, yo p ap la. Se tout sosyete ki gen bagay sa, pa egzanp, w ap wè gen yon pwoblèm la, gen yon travay k ap fèt, yon travay dijital. Gen peyi ki kòmanse ap entèdi TikTok. Poukisa? Paske yo fè yon sòt de rechèch, yo wè peyi, yo wè kòman rezo sosyo a, li pa sèlman yon zouti, li yon zouti de anti-devlòpman tou. Gade rezo sosyo nan peyi kapitalis yo, nan peyi pòv yo, gade kòman moun yo itilize rezo sosyo yo. Sètadi, olye yo itilize rezo sosyo a pou yo panse peyi yo, yo plis itilize rezo sosyo a pou yo vann yon bagay, yon ilizyon, poutèt sa m rele yon foulay politik enstantane. Ok, mwen vrèman konprann apwòch ou ke w fè de rezo sosyo a, e konsta ke nou fè o nivo de rezo sosyo yo, nou wè genyen yon sòt de yon kominikasyon ki genyen pou ke genyen yon sòt de pwomosyon k ap fèt pou bandi, yon pwomosyon pou kriminalite, e ke jodi a, daprè ou menm, lòske on moun ou se petèt ou sou rezo sosyo a, ou se yon Ayisyen, ou genyen yon platfòm, kote ke lòske yon bandi pran tèt li, li filme tèt li oubyen li fè de foto avèk yon kantite zam, e ke ou menm ou deside pou w pataje li oubyen pou w fè lòt moun wè l, èske ou pa kontribiye nan kriminalite a? Èske ou pa fè yon sòt de piblisite dirèk oubyen endirèk pou kriminèl sa a? Èske ou menm tou ou pa patisipe nan vyolans k ap fèt sou sosyete a? Paske nan sans sa a, mwen menm, m pa kapab konprann kijan on moun, on moun k ap fè moun pè, k ap gen zam nan men l, k ap teworize on popilasyon, ou pa fè lòt bagay ke se moun w ap fè konnen, enben moun sa a, men pi gwo kriminèl nou genyen nan peyi a. Kisa w panse e kisa w konprann de reyalite sa a? Se poutèt sa m di w gen pwoblèm dedikasyon. Moun ki di y ap fòme moun ann Ayiti yo, yo menm yo menm ta merite fòme tèt yo. Sètadi, lò, se sa nou rele rezo sosyo a vin tounen yon sòt de enstriman pou natiralize tout vis sosyal yo. Imajine w, on nèg kanpe, kiyès ki te konnen ban gang sa yo? Oparavan, te gen yon gang Site Solèy ke tout moun t ap fè elòj pou li. Kounye a nou wè, yo pa pale de gang sa ankò. Kounye a nou wè nèg yo plis chita sou nèg Site Solèy, nèg Vilaj de Dye yo. M p ap fè apoloji, m p ap site non bandi yo, sa m di w, mwen menm m p ap ba yo valè sa. Kounye a la, otomatikman mwen menm, m pa t konnen entèl, Nèg la gen prèske 10 000 moun, 20 000 moun k ap gade l, li gen yon paj ki gen 100 000 moun k ap gade l. Kounye a la, li vin kòmanse ap natiralize bagay yo. Se sa ke n ap kontwole. Afòs nèg yo konprann sa y ap fè, gang yo konprann sa y ap fè ann Ayiti a, yo fè mizik. Mizik yo fè a, yo vin envite jèn nan nan politik sosyal y ap fè yo. Tankou w ap wè, gade nèg k ap fè mizik yo o nivo de gang k ap fè mizik yo. Si w ap tande, w ap wè kit rit mizik nèg yo ap jwe, se rap. Jenès la renmen rap. Si w ap pale de rap, w ap pale de trap, ou wè lajan, ou wè swag, ou wè rad, ou wè pakèt bèl bagay, ou wè fanm. Kounye a, kiyès ki pa, ki jenès, ki jèn ki pa ta renmen gen bagay sa yo? Kounye a, w ap vann, w ap wè nèg yo gen dè milyon de views. Kiyès k ap ba yo views sa yo? Vizibilite sa yo? Se nou menm k ap fè maketin ke nèg ki di yo enfliyansè yo, yo ta dwe konprann ki sa k rezo sosyo a. Si w, ok, pa egzanp, si w pa pale de mwen, kiyès k ap konnen m? Si w gen 10 000 oubyen 50 000 moun k ap sou paj ou, w ap pale de mwen. Moun ap konnen a fanatik ou yo oubyen ènmi w yo pral gade kiyès ki rey la. Se poutèt sa w ap wè gen yon pakèt nèg sa yo kreye, yo kreye yon sòt de zenyèz kolektiv. Otomatikman, m gen pwoblèm avèk ou, ou site non m sou paj ou a, w ap wè lòt yo al gade. Kiyès ki entèl la? Se sa ki kreye, sa di, otomatikman nèg yo ap pale de tèl gang, kounye a la, y al gade sou mizik, kounye a si y ap pale de yon gang ki atis, yo al gade, yo al tande trap, e yo al tande track gang yo. Kounye a otomatik yo fin tande bagay yo, kounye a la, w ap ba yo vizibilite. Se sa nèg yo fè an Ayiti tou. W ap wè nèg yo ap touye moun. Yo touye moun nan, y ap lage videyo yo sou rezo sosyo yo. Poukisa y ap lage sa yo? Ki entansyon videyo ke yo ap lage sou rezo sosyo? Ti patnè yo pa egare. Sètadi nèg yo ap mete nou, sètadi otomatikman yo pran w, men sa y ap fè w. Kounye a la, ou vin kreye yon sòt de pè. Nèg yo travay sou mantal la. Efektivman, moun yo, yo fè yon travay e o nivo de mantal moun nan. Dabò, yo fè w pè. Yo fè w pè. Lè yo fin fè w pè, epi kisa yo fè? Ebyen, yo vle montre w ke moun sa yo, se yo menm ki gen sa yo rele kontwòl tèl zòn oubyen kontwòl e lari a, an kèlke sòt. Wi, n ap di sa yon kontwòl sosyal. Yon kontwòl sosyete a. Pa egzanp, pwofesè Bellay. Men kontwòl sosyal sa a, paske èske li pa otorize oubyen li pa ankouraje an kèlke pa? Si nou byen konprann, nan peyi ki genyen sa rele estrikti, nan peyi ki gen lòd, tout rezo sosyo yo, si nou pran egzanp Facebook, TikTok, WhatsApp, kèlkeswa rezo sosyo moun ap itilize an Ayiti, rezo sosyo sa yo, yo gen sa yo rele yon idantite menm jan avèk yon moun isit Ozetazini, ou genyen yon sosyal sekirite, menm jan avèk yon moun ki an Ayiti, ou genyen yon kat didantite ki idantifye w, se ke li se yon enstitisyon. Yon enstitisyon ki idantifye e ki anrejistre. Wi, wi. Vrèman enteresan ke w ap pale de legalite de rezo sosyo. Pa egzanp, TikTok, Facebook, Messenger, pa egzanp, an Ayiti, èske gen syèj sosyal yo? Èske an Ayiti, si yon nèg, pa egzanp, kote m ap viv la, o nivo Brezil, w ap wè TikTok, Messenger, oubyen lòt rezo sosyo yo, yo gen moun k ap travay, yo gen syèj sosyal. Yo fè yon bagay kounye a la, ou ka ekri biwo a, lè fini y ap reponn ou. Men an Ayiti, se sa ki fè ke rezo sosyo pa sèlman yon enstitisyon, Leta fè kòb tou. Leta fè, paske yo dwe peye Leta taks. Si TikTok vini kote nan peyi mi a, li pa ka vin enplante konsa. Fò l peye Leta taks. Men an Ayiti, w ap wè Ayisyen ki an Ayiti ap itilize rezo sosyo. Ki enterè Leta fè? Konbyen kòb Leta fè avèk rezo sosyo an Ayiti? Sa se yon kesyon nou ta dwe poze Konatel. W ap wè nan peyi mi a, w ap wè o nivo de rezo sosyo, w ap wè TikTok oubyen lòt bagay yo, yo patwosine des activités culturelles. Se sa ki fè ke bandi yo an Ayiti, ke ou pa ka report yo. Paske bandi an Ayiti a, jiridiksyon se an Ayiti li ye. Li pa Ozetazini. Kiyès w ap ekri? W ap ekri Facebook santral la? Se sa ki gen pwoblèm, paske le palman ayisyen, palmantè yo, yo pa fè lwa. Èske gen lwa dijital an Ayiti? Tout peyi ki vanse, pa egzanp, w ap wè o nivo de, w ap wè vyolans ke rezo sosyo a kreye. Ou gen yon ti mennaj la, ti mennaj la voye yon foto ba ou, antank Ayisyen. Nèg la pran foto a, li pibliye l, ou pibliye l sou Facebook la, alò ke se yon bagay, ou pa gen kòb pou ta peye moun sa. Men sa ki kontwole de le palman, se palmantè ki dwe fè bagay sa. Nan sans sa, mwen. Ki lwa ki gen sou rezo sosyo an Ayiti? Alò, pwofesè Ray, ou pale de yon bagay la ki trè enpòtan, ou pale de paleman, ou pale de estrikti ki ta dwe an plas, yon estrikti gouvènemantal kòm Konatel. Men èske anndan estrikti sa yo, se pa gen moun ki genyen yon konesans ki kapab mande oubyen prezante de lwa ki pou reglemante tout bagay sa yo. Paske lòske nou gade, an Ayiti, semèn nan, m pa pral fè, kòm ou di nou evite nan Ayiti Konsta, nou pa site non moun, nou pa site non gang, men pou ke de gang, de rezo sosyo ap arive voye de meday ba yo, men meday sa a, se nan ki peyi moun sa a li anrejistre kont li an, se kòman l fè resevwa li, e Ayisyen ki an Ayiti ap fè elòj pou moun sa a, ki se de bandi notwa, de kriminèl, e nou kapab di ke moun sa yo, nan peyi serye, yo pa t ap genyen tout aksè sa yo. Paske Leta, an kèlke sòt, ki sanse se yon, bon, m pa ka rele, m pa wè ki, gen des organes de réglementation, men m pa ka, m pa wè ki non pou m ba yo. Paske jodi a, èske o Brezil, kote w ap viv la, yon kriminèl kapab gen aksè a TikTok, li pa kapab gen aksè a Facebook pou l di oubyen nenpòt bagay, san ke pa gen yon sòt de filtè kote enfòmasyon sa li pase dabò, pou ke gouvènman an li menm li kontwole l avan ke enfòmasyon sa soti pou l al jwenn TikTok, pou l al jwenn Facebook. M panse se sa ke nou ta dwe genyen o nivo de, an tèm de kontwòl, pou ke sa yo, yo pa ta genyen ase enpak sou sosyete a. Paske nou ta ka sipoze bloke sa yo depi avan menm, paske pa bliye entènèt la, e nou pral pale de sa tou toutalè, paske pa ka gen rezo sosyo san entènèt. Se ke ògàn ki sanse responsab pou kontwole rezo sosyo yo, se kisa yo vo an Ayiti, se kisa yo ye? Èske se egziste yo pa egziste ditou? Èske se vle yo pa vle fè l? Oubyen èske yo nan konivans avèk bandi yo? Gen yon pwoblèm, gen yon pwoblèm li poze la, gen yon pwoblèm enstitisyon. Paske moun n ap rele gang yo, èske yo se gang yo ye vre? Paske Leta, Leta li menm menm, se yon Leta gang nou gen. Kounye a, kòman nou pral di entèl se gang? Alò ke lè nou konprann ke narativ e moun, antre parantèz, nou rele gang yo, yo di yo se zanmi moun sa yo ki Leta. Èske se gang yo ye? Si n ap pale de gang, nou dwe kòmanse nan yerachi a. Depi anlè pou nou rive jous anba. Èske se nèg ki a sandal yo ki gang? Nan peyi serye, n ap pale de enstitisyon. Egzanp, jodi a m ta vini la, m ta fè yon deklarasyon omofobik la. Ou konnen sa m ap pèdi tout travay m gen, lè fini yo ka menm depòte m. Alò ke pou yon gang ta vini pou l ap ekspoze ke l ap touye moun pou yo pa arete l. Wi, tout peyi gen vyolans ladan l, men Leta egziste kote yo pa al arete w. Sa k pase la? Ke an Ayiti, moun nou rele gang yo, èske Leta ke nou genyen an, èske se pa yon Leta gang li ye tou? Leta la, se yon pwoblèm enstitisyon. M vrèman konprann ou nan kote ou prale a, nan ki chemen ke w ap avanse la. Si pa gen, si pa gen si pa gen yon sòt de sitirans sosyal avèk sitirèz sosyal, p ap gen gang. Mwen m di sa. Sa nou rele gang lan, se yon bagay ki ka rezoud nan 15 jou, nan yon mwa. Se pa zam ki pral rezoud pwoblèm sa an Ayiti. Se pa zam, nou pa gen pwoblèm zam an Ayiti. Nou gen pwoblèm moun. Se enstitisyon ki sa pa. Pa egzanp, w ap wè dènye moman sa yo, yo arete moun, w wè nèg ap pran telefòn ap rele entèl. Ki koze sa? Li enteresan sa w di a la, paske isit Ozetazini, chak telefòn ke w ap itilize, telefòn nan li genyen yon GPS sou li. Pandan ke w fè yon apèl, menm lè ou pa gen pwoblèm avèk pesonn, apèl ou a pase nòmalman. Tout sa w di, depi se pa bagay ou di ki menase vi moun, se pa bagay ou di ki deranje, se pa de mo ke w di, paske isi, gen de mo ke w repete, se ke mo sa yo, se de mo yo mete de kòd sou yo. Depi w di yo, yo gon alèt ke yo lanse, paske imedyatman w ta di yon seri de mo, yon seri de bagay, ou pral wè ke kote w ye a, yo gentan petèt mete yon, yo kòmanse kontwole w pa rapò a sa w ap di. Men, kisa k pase an Ayiti ki fè ke tout moun ki enplike nan kesyon kriminalite, ki enplike nan tout mal ke y ap fè sosyete a, kisa yo itilize? Se entènèt ke yo itilize, se rezo sosyo a yo itilize. Men poukisa enstitisyon ki an Ayiti yo, pa egzanp, lòske nou pran yon enstitisyon tankou dcpj, nou pran yon enstitisyon tankou UCREF, ULCC, se ki kontwòl ke yo genyen, Conatel, se ki lyezon ke yo etabli antre yo menm pou ke kominikasyon k ap pase pa lentèmedyè de Natcom, pa lentèmedyè de Digicel, pou ke yo menm yo kapab kontwole kriminèl yo. Pwofesè Berlin, gen yon bagay ki vrèman enteresan. Il y a le problème de contrôle social en Haïti. Kiyès ki kontwole sosyete a? Se gang yo ki kont, sa nou rele gang yo, nèg ki a sapat yo ki genyen. Paske ou pa ka pale peyi san w pa gen sistèm denfòmasyon. M ap tande yon naratif de mesye Kwadèboukè a, misye di li genyen pi gran sistèm de enfòmasyon nan peyi a. Kòman l genyen? Imajine w, fò nou kontwole de leta. Imajine w lapolis ke pa peye. Nèg yo gen kòb, nèg yo gen dè milyon, sètadi li gen ekonomi kriminèl an Ayiti. Nèg yo gen kòb. Kounye a, si nèg la gen kòb, li gen pouvwa, li ka fè kenenpòt bagay. Fò nou konprann sa k ap pase o nivo de sa nou rele gang yo. Wap wè yon pakèt dyaspora ap pèdi tè yo la. Antan yap pèdi tè yo, kiyès kap pran tè yo kounye a? Travay ke nèg yo ap, nèg yo pa konprann, moun nou rele gang yo, yap travay pou yon sektè byen detèmine. Kiyès kap finanse enfliyansè d'alèt yo sou rezo sosyo a? Se dyaspora. Paske nèg yo kreye yon sòt de kominikasyon anti yo menm yo pa konprann. Pa egzanp, an nèg kanpe sou rezo sosyo ap di voye cash app, voye zelle, poukisa wap bay enfòmasyon sou bandi? 1, kisa denonse vle di? Lè w ap denonse, ou pa gen yon bon, ou pa gen leta, sa vle di kisa? Fò nou kontwole, depi ke nèg yo kòmanse ap denonse, denonse, denonse nèg swadizan nou rele gang yo, vyolans lan plis, li anplifye an Ayiti. Sa k pase? Vyolans lan, li pa fèt sou nèg an Ayiti yo non, li fèt sou dyaspora yo. Yo pran tè yo, Lè yo vini yo kidnape yo. Konbyen politisyen nou tande yo kidnape? Konbyen lidè politik? Konbyen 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 kay? Sa se yon lòt sijè ki trè bwilan ke w ap touche la. Paske youn nan aspè ke nou konstate, e dyaspora a li menm, li sanse, e se li menm ki sipòte ekonomi an an Ayiti. Se li menm ki voye lajan, se li menm ki voye komès, se li menm k ap peye lekòl, men lòske l ale pou ke li ta pran yon ti frechè oubyen pou l ta pran yon brek, sa rele yon brek tankou yon poz, swadizan l di l pral an vakans, li gen tè, li gen pwojè de konstriksyon oubyen kèlkeswa sa l ta vle fè a, difè ke pa gen yon leta, yo pran tè li, li konstwi kay, yo pran kay li, li fè biznis, yo pran li. Se ke, kisa k vin pase kounye a la? Ou vin twouve w nan yon kontèks kote ke anndan peyi a menm, vin gon sòt de validasyon de kriminalite. Paske pa gen oken kote ke moun sa li menm ke yo akapare de tè li, de kay li, de biznis li, ke l ka pote plent. E menm moun sa ke w pral pote plent lan, lòske w rive, petèt moun sa se ri l pral ri w. Paske l pral di, misye genlè pa nan peyi a, l pèdi tèt li. Kisa l vin di la a? Se ke ou vin wè sosyete a, sosyete a vin denatire, li pèdi sans li. Sa rele sosyete a, definisyon sosyete an Ayiti, m pa konnen kisa w ka rele yon sosyete jodi a pa rapò a sa n ap viv la a. Èske n gen yon sosyete an Ayiti? Oubyen si l pa yon sosyete, se kisa l ye an kèlke sòt? Chak moun ou wè ki prezante la a, ki dèyè ekran sa a, ki pran responsablite sa a, ebyen, li genyen kèlke choz ke li vle pataje, kèlke choz ke li vle ede sosyete a, e objektif nou, se edike pèp ayisyen an, montre yo kisa ki ta dwe fèt e kisa k ap fèt, e kisa ke yo menm antanke pèp, lòske ou nan yon sosyete w ap gade sa k ap pase Lòske ou pa reyaji, ou genyen sa rele yon mank denfòmasyon. E lòske ou pa enfòme, e gen de desizyon ke w pran, ou menm ka rive pran de desizyon ki ale alankont pèsonèl ou. E nan sans sa, nou deside pou nou ouvè je chak grenn Ayisyen pou ke nou kapab montre yo, nan sosyete sa ke n ap viv la, pa rapò a tout sa ki anviwone nou, ki avantaj yo, ki enkonvenyan yo, sa yo rele dezavantaj, e ki enpak sa kapab genyen sou vi yo. E ke rezo sosyo a, li genyen anpil enpak sou lavi anpil moun. Men, nou deside pou nou wè kijan nou kapab plizoumwen enfòme moun yo, ki pridans ke yo kapab pran avèk rezo sosyo a, e kòman yo kapab pwoteje tèt yo. E pwofesè Ray, nou. chèn nan ba kote ou kapab fè yon ekspoze plizoumwen laj, e otan konvenab, nou kapab kanpe ou epi poze w dè kesyon. Nou, une fois de plus, nou remèt ou antèn nan.